Mwen menm espesyalman, depi lè mwen fin fè pitit, gen yon bagay m sispann di, ke m p ap fè prizon. Paske gen yon seri de sitiyasyon, m pa konn, m pa kwè ke m rekonèt, m ap rekonèt tèt mwen ladan yo. Oubyen m imajine kisa m ka fè. Dam sa ke w ap gade la a ki rele Isis, ki souvan ap pale de mari li, bon ti mari ke li genyen, papa responsab, tou sa, jan mari l renmen, jan l renmen mari l. Epi maten an la k ap eksplike istwa chokan sa. Pandan l ap chanje daypè, netwaye pitit li, li wè ke, li wè san. Li wè san. Lè l ap pale ansanm avèk timoun nan, mande l ke, ya, kisa ki pase, sa w genyen, èske gen yon moun ki touche w, kiyès ki touche w? Ti pitit lan di papa. On timoun 2 zan. Lè l tcheke lòt timoun li an ki gen 4 an, kouri al lopital, tou lè 2 timoun yo ap sibi atouchman. Pou gen pwòp mari w, ou pa ka fye l avèk pitit ou. Jis ki kote nou rive? An? Pwòp mari w, ou pa ka fè konfyans ansanm avèk pitit ou. Sesi se pa bòpè l, se papa timoun nan tou. Maten an m tonbe sou istwa sa, se pa mwen sa rive, men m fè yon ti kout imajinasyon pou m ap di kòman fi sa ka santi l la nan moman an. Ke li santi l enpwisant paske petèt ke l ap pwoteje pitit li avèk lòt moun, pandansetan mons lan ki kote ke li anndan lakay li mons lan ye. Way. Se sa k fè ou menm ki gen timoun, peu importe, peu importe moun nan, ou wè timoun nan gon konpòtman ke li pè ale sou moun nan, tou sa, pa fòse l. Eseye chache konprann kisa ki pase, kisa ki dèyè sa. Paske gen yon pakèt timoun ki ap sibi sa ki rele menas, swa pou yon bagay ke yo te wè oubyen yon bagay ke y ap viv, yo pa ka pale l. Donk, nan ka timoun sa yo, ou ka pale, yon timoun 2 zan, yon timoun 4 an. Sa timoun sa ka al eksplike manman l, si e pa manman ki wè yon bagay, pou l ap eseye poze timoun nan kesyon, eseye konprann sa l vle di, pou l te kouri al lopital. Èske l ap janm okouran de sa? Non. Eseye gade kòman nou ka pwoteje timoun yo. Si nou ka mete kamera de siveyans andedan lakay nou, pa pè fè sa. Pa ezite fè sa. Gade kòman nou ka pwoteje timoun yo. Paske nou nan yon mond la nou pa alabri pyès kote. Ditou pa. Menm anndan lakay nou, avèk pwòch nou, avèk moun nan se nou, nou pa alabri. Donk, bagay la di. Donk, m san mo. Bagay, non, bagay la vrèman, vrèman, vrèman difisil. Donk, lè w fin tonbe sou videyo a, kenbe l pou kont ou, pataje l avèk yon lòt moun. Petèt sa ede l tou pou l pran men. Donk, sa nou ka fè yo, n ap eseye fè yo, sa nou pa ka fè yo sou kont Bondye. Sa n ka fè.